Veye l ap pete l ankò wi. Hey hal! M pa konn poukisa m toujou ap kòmanse vlog mwen yo avèk yon tèt ki pa sanble anyen. M sanble a machann lwil maskreti. Men kwè m si nou vle ankò, vlog sa ap bèl si lapli pa tonbe, bien sûr. M te tèlman fatige, m toujou gen sèn paske m fè 2 zè tan dòmi, m fè 3 nwit nan travay la nan semèn nan, m fè 3 nwit nan 5 jou. Wi, 3 nwit, lundi, mèkredi, vandredi. M fè 3 nwit, m fatige a mò. E m antre lakay mwen maten an, m te gen lesiv pou m fè. Nou konn bagay yo. E lè m fin fè lesiv, m te gen mache pou m fè. Apre sa, yè, mwen depanse yon voum lajan pou m achte laptop mwen an. E, oh, m klere. Dieu merci, m achte l. E an pasan, mwen wè yon bèl kamera, vrèman bèl. M achte yon mini Dell notebook ki ka glise nan valiz mwen, yon Inspiron ki ka glise nan valiz mwen, ki touch, ki notepad, ki trè, trè, trè bon mwen, paske m gen memwa m pou m ekri. E memwa m pot manje mwen, se karòt. Men m pa twò grangou. Lojikman, m se yon moun ki te dwe al nan studio pou fè zong mwen. Men Dieu merci, pandan m ap lave an, pa gen anyen ki soti. Bon, apa ke zong sa kase, epi m pèdi yon ti kal nan vèni la yo. Men se pa grav, se pa gran choz. Epi, n ap prepare nou la. Pa vrèman m ap prepare m, mayo m nan vrèman sal paske bebe vomi sou mwen. M pral avan tou chèche sa m ap mete paske lojikman yo di fò gen swa mayo nwa sou ou, swa mayo blan, e se yon bagay ke sèl mayo nwa m genyen an, menm sou mwen, sèl mayo blan m genyen an, m pa konn kote l ye. Waw, je suis dans le caca. Ok, la m fin prepare. M pral manje epi m pral dèyè kouzen m yo pou m te ka montre nou moun k ap nan vlog jodi a. Ok? M ap manje anvan epi apre m ap pran nou. Bref, mwen prè kounya. Sa a se yon moun depi lontan nou pa wè nan vlog yo ki se Kenny. Ouais, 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 on est dans la place, man! Epi men moun k ap fete a, Louise ki la tou. Ninin nan. De Ninin. Kenny, Patricia, Louise epi mwen menm. Ya n ap sponsorize party a. Depi n bezwen sponsor, rele nou. Kareman. Mete ke nou bezwen sponsor, bay dat fèt ou. Sa mwen mete se yon bout pantalon, tenis epi yon mayo nòmal. Kenny abiye an Dexter, l ap montre tout bagay li yo. Nou pa ka mete yon rad ki twò choz paske se nan bagay, kòman? Machin choz ke nou prale. So, m pral rive sou lari, paske machin k ap tann nou an la deja. Let's go! Let's go! Lè m konsa, m pa vle limyè a mare l. Poukisa? Talè tou m pral goute la. Pa twonpe m. M ap manje deja. Ou bay moun vibe fèt lan tou. Bay yo. Pral rele ministè pwoteksyon. Wi, l ap pete l ankò wi. M poko ka kwè ke mwen ap fè tout lè sa yo san m pa vrèman gon bon nwit somèy. Yè mwen rantre lakay mwen, li te minwi e m pa konn si m ap ka soti jodi a paske m te gen otorizasyon pou mwen soti men pou m rantre lakay mwen a 10 è. Men m rantre lakay mwen a minwi, manman m gentan tou di m ke m tou soti pou demen. Ya, lè w ap viv kay paran w, se konsa paske fò w viv sou lòd. Ya, sa fristre m men by the way, lè se lè. Epi kounya li 6 10h40, m pral legliz, mwen an reta. E m pral rive sou lari, m ap pran nou aprè, comme d'habitude. Men yè fèt lan pa t vrèman yon fèt ekstra. M p ap kache nou, pa t gen anpil moun, penti an te nul, men mizik lan te 50, apre sa 50 sou 100, apre sa tout rès bagay yo, m ka di te 10, 15. Se jis le fait que nou te antre nou epi te gen vibe, pa t vrèman gen limyè pou m te klere. Bref, se pa t vrèman yon reyisit, epi pou m rantre lakay mwen a minui pou m tande m p ap soti demen si Dye veut, alòske se jodi a k ap vrèman gen plezi. Jodi a nou te dwe ale Fouba, e premye fwa m te pral Fouba, Lodji tololo, ben bref. By the way, pwogram nan ka kraze nan men m. M pa janm konnen, m ap aranje m, m ap pran nou aprè. Bye bye. Yo, il se pourrait que tout vlog sa m pa sanble anyen ladan. M pa sanble anyen vrèman nan vlog sa, m pa konnen sa k ap pase. Kòm nou konnen dèfwa m konn fè efò m bèl. Pa jije m twò fò. Men, m gon boul nan tèt mwen, m gon mouchwa anba pou ne an, epi figi m plen ak grès. Update, c'est que jusqu'à présent, m pa konn si m ap soti paske je suis punie. As you know, paske m antre egzakteman inèdtan edmi apre lè ke m te gen pou m antre a. Yeah, a 23 ans, w ap pini. Haitian life. By the way, m poko al wè kouzin mwen pou m di l bòn fèt, men malerezman kado l lan pa rive a tan. Se demen, si Dye veut, y ap pote l mwen. Sorry, boo. E m te wè yon kout peny sou Instagram e sou Pinterest e m t anvi fè l. Se li k nan tèt mwen la, men m just mete sa pou yo te ka byen kouche. E an atandan, m pral retire vèni k nan pye m nan paske li vrèman orib, se t yon jòn, nan men m li vrèman bèl, men nan pye m li lèd tankou sa m pa konnen. Jamè tifi sa p ap manyen pye m ankò paske merde, li pa fè anyen serye nan pye m, sa se m ta nan m di flank mwen lajan m. Apa sa, sa k regle jodi a, legliz, m vin lakay mwen, manje, epi m resi fè yon ti dòmi, inèdtan, dezèdtan, m lave cheve manman m pou li. E apre sa, m penyen tèt mwen. Bon, m ale, si m soti, n ap konnen, si m pa soti, vlog la vrèman nul à chier.